Sa w gen tris konsa, bebe? M konnen m ap panse. Kisa w ap panse konsa? M ap panse a manmi m. Oh oh. An m di piga w panse, pitit. Ou deja avèk mwen la, manmi w deja mouri deja, pa vre? Poukisa w ap fè sa la? Ou ap fè sa, ou fè m sonje tout sa k te pase deja, ou konprann sa m di w lan? Ou non, w pral mete m nan tristès tou, ou konprann? Men w konnen tati, ou deja gen yon pitit gason la deja epi mwen menm m vin lakay ou. Sa pa fè anyen cheri. M pa vle pou w. Mwen la pou ou, mwen la pou ou, pou m ba w tout sa w gen bezwen. Tati, mèsi anpil wi tati. Dakò cheri, pa gen pwoblèm cheri. Dakò. Epi m ap atann tante. Enben ok, antre non. Dakò. Talè m ap vini. Dakò cheri. Tati? Cheri. Kòman w ye? E manman, kòman w ye la? Mwen byen wi. M gon bagay m bezwen pale avè w tati. Wi, sa w vle di tati la? Wi tati, ou konnen manmi ki te konn ede m al lekòl la, men depi lè l mouri an, m pa al lekòl la ankò. M te anvi pou w ta ede m al lekòl la, pou w ta pouse m lekòl la tati. M pa tande sa w di a. Repete sa w di a ankò. Tati, m ta renmen pou w ta ede m ak lekòl la, paske chak jou m chita la, m pa p regle anyen, m pa al lekòl. E laj k ap monte sou tèt mwen, tati. Hey! Ou fin bon? Sa vle di ke ou vin nan kay la la, ou te gentan monte tèt ou wo jiskaske ou vin pale de lekòl avè m? Pako. Sa vle di se lekòl ou bezwen m peye pou ou? Sa vle di m ap ba w manje, m ap ba w bwè, hein, m ba w tout sa w gen bezwen, kounye a w bezwen lekòl? Ou wè pitit mwen an, tout kòb mwen genyen se pou m pouse pitit mwen an lekòl. M pa gen kòb pou m mete w lekòl cheri. W ap la, w ap rann mwen sèvis la, dabò tou manman w mouri. Pa fè m bagay konsa tande pitit. Tati. Kòman tati a? Pa nonmen non m. Banm lè a pou m te sòti, mwen sòti tande, paske grenn pawòl sa w di m nan la pa fè m plè menm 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 menm. Ou nève m. Lavi, mèsi lavi. Pale pou m tande sa w di a wi. Humm. Kot kòb la m mete nan valiz la la? Sa m bare kòb la? M pa konprann. Kounye a m mete yon kòb nan valiz la m pa jwenn li. Sa lou. M pa ka konprann. Kiki! Wi! M mete yon kòb nan valiz la m ap sòti, yon kòb m ap pote ale, men m pa jwenn kòb la. E m konnen bagay sa pa konn fèt nan kay la la. M pa konprann. Bon, manman, m panse. Kounye a la m mete kòb la nan valiz la wi. M panse bagay sa yo, ou pa t menm bezwen di m sa. M konn abitye pran kòb ou deja la. Mwen konnen w pa konn abitye pran l, men oblije mwen rele w paske, bon, nou pa konn, aksyon sa pa konn rive nan kay la. Dabò tout ti demwazèl sa k vini la, bon m pa konn si se li menm ki fè sa. Repase ba yo manmi. Enben demwazèl la pran kòb la? Pa konnen mwen. Kote, kote, kote pitit la ki nan kay la la, kote w? Tifi! Wi tati! M menm bliye non l wi, tèlman m gentan nève wi. E mwen wi tati. Yon kòb m apèn depoze nan valiz la pou m pote ba yon moun. Epi tou men kounya la men m pa ka wè kòb la nan valiz la. E mwen menm a pitit mwen an, nou de a, nou pa janm pèdi anyen la. Kòman w fè pou w parèt la epi m kòmanse ap pèdi kòb nan kay la la? M pa konprann. Kòm ou t ap pale m zafè lekòl ou, ou pran l pou al peye lekòl ou? M pa konn bagay konsa w pale m nan non tati. Kòm ou pa konn bagay konsa? Ou pa wè pòch mwen pa gen kòb nan pòch mwen. Ou te sere. Ou pa t ap vire pòch li ban mwen. Men yon tifi frek. Ou pa fè m bagay konsa tande. Li woze l l ap vin ouvri pòch li ban mwen. Li ap bay kòb la, ou pran l bay kòb la. Pa okipe l. Li konn sa l fè ak kòb la, pa okipe l. L ap ban m kòb la. Men, li met dlo nan zye l. Oh, gade ti pitit pa bon. Woy! Kote l soti? Li bay kòb la wi. Ana, ou konn sa k pase, m ap sòti. Lè w wè m retounen la, nan Ana, e pa Ana. Fè m pa jwenn ou nan kay la, tande, tou pran ti chasè rad ou a, tou mete w deyò nan kay la. Ou kòmanse fè twòp bri nan tèt mwen la. Sa m di w lan? Al pran chasè rad ou a, ou te vini avèk li a, mete w deyò nan kay la, pa kite m vin jwenn ou la. Ti vòlèz kote w ye. Manmi, mwen soti ou pa kite anyen moun, donk wi. M p ap rete non, m ap retounen tousuit. Enben ok. Dakò? Epi veye tifi sa nan kay la, tande. M ap veye l pou ou tou. Se ou. Ah, bon sou ou kanmenm. Imajine ou mesye, mafya! Gade tout sa m fè tifi a mesye, epi mwen pran kòb la ankò wi, epi m ap souke l. Ah, toulèka m pral byen pase. E Manou, m wè w kanpe w ap bigou, w ap bigou, sa w pran? Ou pa pran manman m la? M pa pran anyen non. Ou pa pran manman m la? M pa vòlè non. Wi, sou, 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 sou. Men sa. Gade. Jezi. Gade yon doulè pou mwen pa gen pèsonn ki pou ede m. Bonsoir. Eskize m wi, sa k fè w nan lari a la? Mwen mouri mesye, kounya m te gen yon tatin ki te pran m lakay li, bagay yo mal pase li mete m deyò kounya m pa gen kote pou m ale. Li mete w deyò? Men poukisa l mete w deyò, sa w fè menm? M pa fè anyen non mesye, m pa fè anyen non. Le pli souvan nou toujou ap di n pa fè anyen epi lakay nou nou se mèt e seyè. Anyen non, kòb ki pèdi li di e mwen k pran kòb la. Nan kay sa menm, kòman, sèl ou menm avè l ki nan kay la? Li gen yon pitit gason, pitit gason sa se wa, li fè m sa l vle. Kanpe nan lari a non, m pa konn si se sa ap deranje w tal lakay mwen. Mesye, kòman pou m al lakay ou a mesye? Ou pral fè menm bagay Tati te fè m nan, men ou pa menm konnen m, ou pa menm konnen m. Gad sa fanmi m fè m. Anfèt, m pa ka ret kanpe pale nan lari a, e travay m ap sot travay. Anfèt, si w kapab, ann ale, si m ka kenbe w m ap kenbe w. M pa konnen si sa ap deranje w menm. Mèsi anpil wi, Bondye ap remèt ou sa wi mesye. Ou genlè pa manje depi maten tou? Depi maten m pa manje non mesye, ou pa wè bouch mwen jan bouch mwen blanch. Oh, Mesye Dodo. Kòman w ye? Mwen byen gras a Dye, ou menm? M ka chita? Wi. Chita, Mesye Dodo. Anfèt, m bezwen w. M disponib, wi. M gen yon bagay pou m pale avè w. Sa grav? Pa vrèman. M ap tande w wi, Mesye Dodo. Bon. Anfèt, sonje lè w t ap vin la, m te di m gen madanm? Wi vre, Mesye Dodo, m pa janm wè fi an non. Kote l? Anfèt, ou konnen w ti jan nayif tou. Poukisa m nayif la? Anfèt, m pa di w sa pou twò mal non. Paske imajine w, yon moun di w li gen madanm, depi lè w antre a ou pa janm wè madanm nan. Bon, mwen menm, m s on moun m pa renmen inisye m nan vi prive moun. Ou deja fè m favè a, ou gade m lakay ou, peye lekòl pou mwen, tou sa, m pa oblije. Vi prive w pa oblije enterese m a tèl pwen. Wi, vi prive. Anfèt, ou pa bezwen pran sa mal non. M te wè w nan lari a, ou te vrèman touche m. M te oblije di w m gen madanm, ou te aksepte m. Anfèt, menm ke s on sèvis m t ap rann. Men m pa t vle rann li senp konsa. M te rann li ak de kè. M te rann li avèk yon kè sansib e yon lòt kè, anfèt m ap di l se yon kè damou. Ah bon! Bon. Sa etone w? M sezi, m pa t atann mwen a sa non, mesye Dodo. Wi. Mwen menm tou m pa t panse sa pou ou. Paske depi lè w vin la, m ap swiv ou, ou sousye. Ou pran swen m byen. Ou konnen m vrèman renmen w. Gason ayisyen e konsa nou ye menm. Ou wè m nan lari an. Ou mete m lakay ou, sou pretèks ou vle ede m, pa vre? Poutan ou te bezwen m kòm fanm. Anfèt, ou pa bezwen pran sa mal. Kounye a ou pran m nan lari ou ban m manti, ou di konsa ou gen madanm. Paske ou konnen m pa t ap janm vin ret nan kay la ansanm avè w si m konnen ou pa t gen madanm. Ya, m konnen m ba w manti. Men m vle repare erè sa m fè a. Ana, san manti, si m te konnen, m pa t ap fè l. Men kè m pa deside. Ana, please, ou fi m kè. Si m ap fè konnen w serye. Sèt, moun pa janm konn lè moun serye nan bouch. Men jis ban m yon chans pou m pwouve w li. Li trè serye. Se kè m vle w. Pa gen pwoblèm mesye Dodo. Ban m yon ti tan m reflechi la paske tèt mwen la m poko gen kontwòl tèt la ditou la. Tan reflechi. Le pli souvan depi yo di tan reflechi, se toujou manti. M pa vle manti a. M sezi kè w, tout sa m gen. Pwomèt ou m p ap janm brize kè w. M espere ke w ap kenbe pwomès la. Maten m wè bagay sa la m pa manyen l non m pa konn kisa l ye. Kisa l ye la? M pa konnen. Bank lan wi Kiki. Kòman sa? Kòman bank lan? Mezanmi monchè. M te gen randevou nan mwa sa pou m te ale, pou m te pote yon kòb ale. Gade sa k fè ke yo depoze sa la pou m, mezanmi. Men a vle di manman, ou, sa vle di, bon, sa n ap fè nan ka sa? A vle di, ou prete twòp kòb. Mezanmi, Kiki, nou antrave. Nou al deyò nan kay la. Kòman deyò nan kay la? Yo sezi kay la. Nou al deyò. Oh, kote chofè a dat sa soti? Fò w fon jan avè m. Men Kiki, kisa? Se kòb m te pran pou m te ka peye lekòl ou tout bagay wi. Ou prete twòp kòb manmi. 1 milyon goud lan ki twòp kòb la? Kisa kòb, ki kòb li ye la? Bon manmi kisa w t ap fè? E biznis mwen an? Pa rapò jan peyi a ye a, soti pa gen anyen pa fonksyone. Ebyen n ap deyò wi, men si bank la. Men yo gentan sezi kay la la wi, yo gentan sezi wi. Manmi, mwen depi maten ou chita yon sèl kote, mwen m grangou wi. Ou wè ou kòmanse nan kòm la wi. Ou konnen si m te gen yon bagay m t ap ba ou. Ou wè kòman bagay yo vin ye kounya la. M pa konnen, depi maten ou chita yon sèl kote. Wè la yon sè ti kase nan valiz la la, ti bagay m ap fè avè l. Mwen menm m grangou, m pa ka goumen. Oh, jan moun sa te gran panpan, jan nou te konprann sou moun nou, kounya gade nou kounya. Gade yo atè a, mande, yon ti kase dan. Ou wè m kounya? Manmi, èske ou pa sonje yon jou nou te wè ti patnè sa vin nan anivèsè m nan? Wi, m sonje l tou wi. Ou wè kounya? Mwen wè kòman l ap blaze nou. Apre sa mwen tout bagay sa ou wè, tout bagay sa, sèl moun ki fè sa yo al nan prete yon milyon goud labank. Men kounya. Men epi nan biznis m te mete cheri. Apre sa avèk nan ou menm m te envesti. Kounya la sa w ap di m la kounya. Gade eta m nan lari. Yo mete nou deyò, nou pa ka jwenn rad, nou pa ka jwenn anyen bagay. Sa k sou nou an e sa k te sou nou, nou tou sòti avèk li, sa w ap di m la. Men m pa ka fè anyen. Ou wè, vye bolo m nan valiz mwen, vye rad mwen wè. M gen di chak m leve avè l demen m leve w lapli mouye m sou Ou pa di Bondye mèsi? Ou pa di Bondye mèsi ke ou jwenn sa ou te kite sou ou an? Kounya gade. E pa e mizè m t ap pase. Sa vle di lè m ap lè m te prete kòb la e pou m te ka leve w byen wi kounya la. Ale di gade bagay sa yo zòt gen ok. Èske w pa sonje ti patnè sa te konn vin prete rad nan men m lakay la pou m sòti? Wi men kounya enben. An nou leve la pou nou al gade pou nou wè yon ti dlo nou swaf la pou nou ka jwenn yon ti dlo. Menm si se deyò a, menm si se mande nan mande yon moun pou nou achte yon ti dlo. Ann ale. Nou pa gen lechwa non. Nou al mande madam nan pou nou, men Manmi, bagay sa yo, m te mèt di sa lontan. Men kisa pou m fè? M swaf dlo, m pa gen sen kòb nan men m. E pa m wè madam nan kanpe, m pral mande l pou m ka achte, m jwenn ti kòb m achte dlo pou ou. Cheri, poko vini. Bonswa madam. Bonswa. Silvouplè, m pa konn si w gen anyen nan valiz ou madam, m ta jwenn nan men w. Cheri, ou pa gen bagay sou w la? Ou pa gen kòb, ou pa gen likid? M pa gen likid nan men m pou mwen madam nan. Silvouplè madam. Madanm, ban m lapè m. Madam nou pa gen likid nan moman. Dakò? Yon mo pou mwen non madam. Manmi an, ou kòmanse plen twòp wi oh. Bon se ou menm ki mete m nan sa cheri. Ou di m ou swaf dlo pa vre? Kounya la m vin mande moun yon ti bagay pou m te kapab jwenn m achte yon bidon dlo pou ou kounya la w ap di m. M pa di w sa, m pa di w. Yon ti chasè dlo si m te m pa wè pase bò isi a la pou m ta achte men e nan lari a m prale m pral achte m pa gen kòb lan men m. Ou byen konnen e. Madam, pa okipe ti pitit la non, li pa konn bagay yo, li pa konn doulè yo madam, silvouplè madam ankò fè m gras non madam. Wè bous mwen. Menm kat de kredi m kite lakay. Mon Dieu. Madam sa, e pa kanpe la toujou? Oh Jezi. E pa kanpe la toujou? E paske m nan bezwen wi madam. Madam paske m nan bezwen wi. Ah, li fè cho. Tati! Ana! Ou rekonèt li cheri? Wi bebe. Diko, ou sonje lè w te pran m nan lari a? Bagay lontan. Lè m t ap pase mizè. Ebyen yo te mete m deyò a. E te li menm? Li menm. O Jezi. Li menm wi. Pa pwoblèm. Anfèt sa w ap fè cheri? Kòman nou fè nan lari?